Prolific H Music Records. Prolific H Beat. Papa! Oh, oh, ti fi a vin la, l ap djape devan pòt lakay nou an la, papa. Nou dwe pran pasyans, nou dwe mache ak tan. Lavi pa yon chans. M pwomèt Bestie m pap di anyen, men m fin di bagay la, men kounye a men misye ale kite m. M regrèt, m regrèt. Maxon, ou byen di. Wi. Timoun jounen jodi a pa respekte. M regrèt, gad jan m regrèt. M regrèt. Beni pa beni. Gad jan m regrèt. E mwen ki t al koze avè l. Gad jan m regrèt. M regrèt. Gad jan m regrèt. Prolific H. M poko janm konn sa w ap di. M pa tande bagay de moun tonbe. Mister Del. Prolific H Music Records. Prolific H Beat. Nan lavi fò w pa prese, nou dwe pran pasyans, nou dwe mache ak tan. Lavi pa yon chans. M regrèt, gad jan m regrèt. M regrèt, gad jan m regrèt. M regrèt, gad jan m regrèt. M regrèt. Bon, apa m pa janm wè yon fi ap rele konsa lakay la. La wi, m te wè w t ap damou. Damou? Damou kiyès? A jennonm nan. Ki jennonm sa? Dirè ke mawozo a. Kounye a m tande w ap pale. Mawozo. Mawozo. Cheri m pa damou mawozo. Ou konn kiyès mwen damou deja? Kiyès? Wyclef. Sa w gen la? M pa gen anyen non. Mwen, m site non Wyclef, mwen vizaj la flou. Ou konnen pou sa k te pase a? Sa k te pase? Pa t gen anyen k te pase cheri. Non. Tèt chaje. Maestro Den. Sa k ap fèt la? A pa nou. Ou poze. Depi m fin wè w kay demwazèl la, m pa janm wè w ankò. Monchè, tèt chaje, bon, pa wè w vre non men. Monchè, Den, sa w konnen k pase frè m? Ou pa konnen demwazèl la rele m, li fè m konnen l malad grav. Mwen menm m ap kouri pou m ale frè m. E gon demwazèl ki te vin kote m, m pa menm chita pale avè l. M kouri al jwenn demwazèl la, lè m gade m wè l nan dyalòg avè w. M tèlman sezi frè m. Tèt chaje brother. Monchè, ou konnen aprè pale ou te fin fè avè m lan menm, m antre nan konsyans mwen. Aprè tout sa ke ou te fin di m, fin fè m pran konsyans de jan ke m te reyaji an, demwazèl lan menm, san ke m pa te rann kont si te li menm tou. E m te wè, li te enpòtan pou ke m te rive lakay li menm pou m t al mande l eskiz, e anplis, pou l pa padone m, paske Pawòl la di nan Ebre 12 vèsè 14, Recherchez la paix avec tous et la sanctification. E m te wè l te nesesè pou ke m t al rekonsilye avè l apre tout sa ke m te fin di yo menm. Pou ke m te rekonsilye, pou ke m te jwenn lapè nou ankò. Sa m vle lan. Se sa k fè ou te wè m bò kot demwazèl la. Kòman w ye? M byen, gras a Dye, ou menm? Anfòm. Silvouplè, pa m ba anndan. Li pa la, nou sa w fè l. Voye m tounen pou kòb lekòl, m ta vin dèyè kòb la nan men l. Yo voye w tounen pou kòb lekòl, ou t ap vin dèyè kòb la nan men l? Wi. Kòman yo voye w tounen pou kòb yo t ap vin dèyè kòb la nan men l? Ban m di w, wè jan bagay la di pou w sa l di. Bon, e papa m vin dèyè lajan nan men l. E papa w vin dèyè lajan nan men l? Gwosè jèn fanm tankou cheri al chache yon bagay ou fè nan lari a. On timoun mwen ye, w ap di gwosè. On timoun ou ye, ou pa wè timoun yo chache yon bagay yo fè? Ki bagay yo fè? Timoun ki pa ka peye lekòl, paran yo pa ka peye lekòl pou yo a. Padon. Epi demaske devan pòt lakay mwen an la, tande m pa ka pale twòp. M ap tann papa m vini m mande l. W ap tann papa w vini, ki bò w ap vini la devan ti pòt. Devan ti tèt pòt. Papa! Kote w ap vin rele papa w la la? Men m ap rele papa. W ap rele papa w, ou pa ka rele papa w la lòt kote. peyi la, m konnen l konnen. E lè w konnen l rete, si w bezwen papa w la, cheri, rele l nan telefòn, pa vin devan M pa gen telefòn, li pa t achte telefòn. Al vòlè. Pou m al vòlè? Wi. Ou menm ou. Epi deplase w devan pòt lakay mwen la, tande. M chita devan pòt lakay mwen, m ap etidye. Ti kote l sòti, l vin anmède m la. Mwen ap vin devan pòt lakay ou, non, e papa m te vini, frè m te vini, wi. Ale, al lakay ou, al chache veso lave. Deplase w devan pòt lakay mwen la. Epi pa rele sou mwen. Deplase! Eben, mawozo ap ba w lajan, Wyclef ap ba w lajan. Kite m. Ou byen di wi, Wyclef ap ban m lajan. Kounya ou pa tande Biden Wyclef tonbe? Poukisa w fè sa w fè a? M pa fè anyen cheri. Ou konnen besti w pa ka viv san lajan. Ou konn sa trè byen. Wi, m konn sa wi. Ebyen, m pa ka di sa Wyclef. Si Wyclef pa ka ban m lajan, fò m chèche yon lòt pou ban m lajan. Bon besti, ou te konnen imèl Wyclef tonbe? M pa t konnen. Oh. Kilè w konn bagay sa? Se lè pitit, lè mawozo a ou menm, lè bagay la te pase a. Ah, ok. Wi, l ap vin esplike oh li pral pati. E lè sa m te wè kote m te konnen e zanmi li ye wi. Kounya la, m fin konnen. M sezi frè m. Lè m ale lòt bò a m wè ajenou devan ti a. Bon men m mande èske se resite l t ap fè w resite. Monchè Wyclef, sa k fè w te wè m ajenou an menm, se paske lè ke m rive a, malgre m di l tout sa ke m te sipoze di l pou ke l ka padone m de sa ke m te di yo, li pa janm, li pa deside menm, li pa deside aksepte eskiz mwen. M te oblije met ajenou, lè w te wè m ajenou, m te fè anpil tan atè a wi menn, jenou m ap fè m mal wi. Men, Alafen, m te dakò menm. Bon, men malgre m panse se yon moman de priyè w t ap pase avè l. Monchè, m pa t gentan priye. Sa te nan lespri m vrèman, men m pa t gentan priye paske m te prese, m gen bagay m te al fè. Men, konnen aksyon w poze la, se yon gwo gwo aksyon. Men, depi lè m te fin wè w la, m te gentan wè ou t ap, ou t ap wè ke aksyon an se yon bèl aksyon ke l ye. Paske ou te pale m de sa. Ya, monchè w gen anndan, e pa tout moun k ap chwazi fè sa. E m swete w kontinye konsa, aprann padone, menm si se moun nan k pile w, mande l ekskiz, paske se sa Bib la mande. Monchè, m pa rete, m ap rive pi ba la, paske n ap gentan pale. Pa gen pwoblèm non. Bon, mwen pa online menm, papa. Ah, telefòn nan kraze. Ok. Deplase! Kòman m deplase la? Fò m tann papa m vini. Fò tann papa w vini. Al chèche veso lave. Deplase w devan pòt lakay mwen la. Pa gen veso sal. Non. Cheri, m pa nan pale anpil. Deplase w devan pòt lakay mwen, tande m pa voye dlo sou ou la. Paske w gen kay la? Wi, paske mwen m gen kay la. Deplase! M ap tann papa m anvan m deplase. W ap tann papa w anvan w deplase? Wi. Wè cheri, deplase devan pòt lakay mwen la, tande. Chita devan pòt lakay mwen, m ap etidye kote l sòti vin anmède m la. M pa anmède w. Ou pa anmède m. Cheri, deplase al lakay ou tande, al chache veso w lave. Al chache yon bagay ou fè. Wa al leson pou etidye? Al lekòl? M pa konnen. Al lakay ou, deplase devan pòt lakay la. Si w ka di paran m sa. Sa m pral di la, pòt pawòl m ye? Mwen ka. Kisa? M ka rann ou sèvis la. E sa yo di m ap fè bò isi a la, rann ou sèvis? Kontinye konsa. Wi, m ap kontinye konsa wi. Gade w moralis. Deplase w devan pòt lakay mwen, tande mwen. Tifi a vin anmède sante m la. Gad jan m bon sou misye mesye. Kounya mwen k te gentan pral mande ekskiz ba si se lòt bò. Antouka, lè sa vini m ap sèvitè. Kote m pral avèk vèsè sa m bay bay misye. Ou tenten mesye. Ayayay. Gade jan m vo. M bay misye vèsè. Bon kote m pral avèk vèsè sa menm. Antouka, si m te ret kanpe la toujou, atan m t ap chache vèsè la, m la m t ap mete vèsè an frape byen. On moun tande ki ta ki ap di bagay sa tou lage l. Moun nan bon moman. Antouka. E, vòlè. Non, e pa vòlè. Mwen vini. Mwen vini. Se regle. Bon, ou fin ale menn, sa w vin fè la ankò? Yon bagay m te, yon bagay m t ap di w m te bliye. Ou t ap di w te bliye? Sa, m la, m la. La avèk. Monchè, ou konnen w se yon bèl aktè? Sa w di a la, papa, se yon rèv depi lontan, menn. Men, aktè w di m nan, m ka konprann ki aktè, paske m gade aktè tankou Van Damme, Jet Li, bonè nan fim gade m pa nan. Ban m di w, pou avan yè a sa k te pase a besti? E lè espre w te fè oubyen? Pa espre sa, pitit. Ban m esplike w. M manke pa ba w zen sa. Kounye a la, aprè bagay, tout bagay sa yo fin rive, bagay la boulvèse m, m kriye, m kriye, m pa ret dlo ankò pitit. Ou pa di menm non. Ah, pitit, m pa nan bagay di, ki bagay de ki bagay di w ap pale m la? Ale non, m ap tande w wi. Kounye a la, m ap kriye, m ap di kèt, sa m ta fè la? Sa rele Wiclef pa vle pou l voye m anlè. Kounye a, m ap reflechi, m reflechi. Apre sa, yon bagay vin monte nan tèt mwen. M di ok, m konn sa m pral fè. Men plan m pral monte. M di, m ap rele l. E lè m fin rele l, m ap di l m malad byen mal. Men m konprime, men m ti te m pa ka fè. Woy, ban m zen. Kounye a, m di konsa, apre sa, m di, si m ta mande l retounen, li pa vle, m ap met men sou li, m ap rele anmwey, m ap di l fè kadejak sou mwen, epi m fè l kanni nan prizon. Bravo! Besti m bouda e. Kounye a la, Kounye a m rele l nan telefòn frè m an, li dakò l di l ap vini. M ki t ap kontan menm. Kè m an jwa. M an jwa vin, vin, vin kontrarye m. Kote sa soti? Kounye a la, m pa konn sa m pral di Wiclef. Li pral di, li pral di e je chèch m ye, e rizèz m t ap fè, m pa t malad vre. Se sa l pral di. Sa k te pase a, a bon menm. Men kite Wiclef menm. Kòman m kite Wiclef la, ou serye? Wi, paske mawozo a k ap ba ou e avè l pou rete. Mawozo ap ban mwen men mwen renmen Wiclef chè. Li pa vo anyen, pou kisa w avè l? Lajan. E pa mawozo a non, wi la. Mawozo a ba w lajan, Wiclef pou kisa w avè l? L ap pati avè m. Li pral nan Biden avè m. Mawozo a mennen w pi lwen ke sa. Mennen m pi lwen ki bò? Pa konnen, kote w vle a, si l ap ba w lajan, l ka mennen w pati tou. Lajan? Ou poko janm konn bagay sa. Se Wyclef wi k ap ba l lajan. Tout lajan sa yo Wyclef ap ba li a, l ap pote ban mwen. Lè konsa m ap fè l kite mawozo. M ap fè l kite gwo soulye. Wouyy! Antouka, kòm ou pa vle pran konsèy mwen, pa sonje m te di w sa pou kite l, paske l p ap bon pou ou. Ban m di w yon bagay. Wè sa m sot di w la? Wi. Se sèl ou menm ki di sa. M pa vle Wyclef fò. Ou pa fè m konfyans? M pa di sa non, m jis di sa. Ben ok, m ap lese w wi. Ou konnen Lasou se nan Hollywood li ye? Kòman plas mwen ye nan Hollywood la? M kòmanse pa ka konprann ki aktè ou t ap di m la, paske Hollywood jis Ozetazini men mwen menm m la an Ayiti bon. E anplis, kilès ki ekri bèl senaryo sa pou ou? Kisa se twòp fim ou gade non. Ki bagay senaryo a? Kisa m konn de bagay senaryo? Ekriven m ye? Kiyès ou konnen m ki konnen? Apre se ou zanmi mwen m pa konn ou ekri kiyès ki Monchè oo, si w ap di yon bagay di m li klè menn paske m pa ka fout konprann pil bagay aktè Hollywood sesi sela monchè bagay la m fatige atè. M pa konn sa m ap di la. Pale klè monchè. M vrèman pa ka konprann bagay ou ap di la. Se yon bagay ou ap di m, di m li klè menm. M pa renmen ap pase akote, di m aktè Hollywood, sesi, sela. Ok, ok. Pale mouche. Mezanmi, ou konnen, manti sa ou bay la, omwen, si w te ban m li pou w te ka defann yon bagay ki plis serye, ta pi bon. Men, m sezi m wè w bay yon manti pou w ka al lage tèt ou nan katchouboumbe. Frè m, m ap di w sa. Belinda bezwen w tande. Pwofite l ap pwofite w. Make sa m di w la. Wyclef ki di w. Make sa m di w la Wyclef ki di w tande. Belinda bezwen w. Jwe la. Kiyès ki di w se mwen ki ba w? Mwen menm di w se mwen ki ba w. Met gason sou ou. Ou pa bezwen pale pi plis ke sa. M konn tout reyalite yo. Met gason sou ou. Pa bliye m te di w sa, Berline pa bezwen tout bon. Alon tenten mesye, m panse nèg la fin ale menm, m fin ba tout pawòl sa yo, rale vèsè ba li. Bon, nèg sa, kòman misye fè fè? Hey! Hey, kaka, non, misye di yon bagay ki fò la, Berline pa bezwen. E mwen ki t al koze avè l. Epi bwa kale, pa gen kanpe non. Lòt moun di w, gen lajou ki tonm bwè klowòks. Ou grangou, bwè klowòks. Ou ka bwa kale, pa gen kanpe. Oh! Kòman sa? Konnen sa. Ye. Chè de, se kon la tande la, gen gè wi. Wè, wè, wè. Gen gè, te mande m nan te vin kenbe bò isi. Ok, ok, ok. Kòman sante a ye la? Ou konnen nou la, wi. Chè, sa fè lontan, wi, m pa, m pa rankontre. Nou la, nou la. Wè. Nou la. Eh, nèg ap fè renyon. Ou konnen. Sa vle di, jan peyi a ye a, nou konnen, nou reveye nou. Rele sou kò a. Rele sou kò a. Men sa li ye. Chè, m pa konn si w ap byen swiv sa. Ton Maxon, tan an fini. Tan an fini vre. Tan an fini. Kòm se ou menm ki pi ansyen. Pi ansyen pase m alò. Tan an fini. E ou ka di m kòman bagay yo te ye. Wilclef, timoun alèkile pa respekte granmoun kounye a menm. Lè yo pale avè yo, e pare yo fè. Yo pa respekte granmoun menm. Ou konprann? Timoun nan, lontan ou te konn pale yo, yo atire de sa yo men kounye la yo granmoun. Yo pa, e kòm m ka di w, ou fè wout sa, yo fè wout pa yo. Ou konprann? Timoun alèkile pa respekte granmoun menm, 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 menm. Vwazen Maxon, ou byen di. Wi. Timoun jounen jodi a pa respekte granmoun yo. Men, konsa tou, granmoun yo tou yo pa respekte tèt yo tou non. Gen anpil nan granmoun yo, malgre yo gen madanm yo, ki nan kay yo nan jèn ti demwazèl deyò. La, ou vin wè, kòmsi bagay yo vin gaye. Timoun pa respekte granmoun, granmoun tou pa respekte timoun. Paske sa tou, fòk nou voye je gad sa tou. Sa pa bon. Men, m garanti w sa, si granmoun yo avèk timoun yo, yo jwe wòl yo, bagay yo ap chanje. Monchè, Ton Maxon, gen kèk bagay m ap aprann de ou ki vrèman, vrèman deranjan. M aprann ke madanm ou te mouri dènyeman, pa vre? Men, se vre ou gen dwa pa ka rete pou kont ou pou yon lòt fi. Men, selon sa m ap aprann, ta sanble ou lage ti demwazèl la nan lari, kite moun, yo pale m de sa. Ou manke rele sou li, ou pa Pran swen l, ou plis fokis sou lòt fi ou gen la. Men, fòk ou pa bliye sa. Lòt fi w avè a, li te pran a tout pitit li. Timoun yo gen papa yo, ou mèt kwè m, lòske yo fin bo, yo ka pa konnen w menm. Men, li ta pi bon pou w envesti nan pitit pa w la, dekwa pou w pa regrèt de li. Paske w gen yon bèl ti demwazèl, yon bèl demwazèl tankou Sabianta, ou pa ka lage l nan lari a. Ou pa ka lage l pou lòt zanmi ap konseye l, li pa bon. Paske mwen plis wè nan laj rive la, bon okontrè, si w te vle, ou te ka rete pou te envesti nan pitit fi w la. Paske mwen l t ap pi bon olye pou al anba lòt fi, w ap pede depanse agoch adwat. Paske lè w ap gad fanm sa deja se yon limenna li. Paske pa gon bagay serye li pral fè avè w. Men envesti nan Sabianca, li t ap pi bon pou ou. Monchè Wilclef, sa pa regade w. Nan lavi fò w pa prese.